2. E n'empêche, pêche. J'accuse les autorités de l'État. J'accuse la police nationale d'Haïti nan kesyon kidnapping nan. Sa pa gen manti nan sa. Mande yo, mande yo, ou gen. Si kidnapping nan te deranje yo, yo t ap mete, nou gen SWAT, nou gen 4 team, nou gen BIM, nou bann kò espesyalize, nou pa t ap wè yo defile nan kapital la, devan BRH nan ri Pave, devan radyo a la, ri Kapwa. Gade, la nan prent Avni N nan. Pou soti jedi pou rive jodi a, nan Avni N, Avni Kristòf, yo kidnape prè yon douzèn de moun wi. Kote yo ale avè yo? A, pou lapolis pa gen kontwòl anve perimèt sa a, pou yo te kidnape moun la yè, yo kidnape moun la avan yè, yo kidnape moun demen, alò pou nou pa konprann sa k ap pase a. Epi m ap di nou yon bagay, konbyen gwo grade nan lapolis la n tande yo kidnape? Konbyen nèg ki anndan opozisyon an menm ki vin nan sou pouvwa kounye a, ki te di otomatikman Jovenel ale, kidnapin nan ap rezoud? Konbyen nan yo yo kidnape? Konbyen madanm yo yo kidnape? Konbyen boubout yo yo kidnape? Se vre minis yo pa gen madanm ann Ayiti, men yo gen boubout, yo gen mennaj, tout moun konnen. Lè y ap sot nan otèl la, sot pran plezi avè yo, konbyen nan yo yo kidnape? Konbyen minis yo kidnape? Konbyen sekretè deta yo kidnape? Konbyen direktè jeneral yo kidnape? Enben, nou gran timoun. Jodi a, fòk nou konprann, kidnaping nan, se lafè de Leta ayisyen. Se antrepriz otorite yo. Sa vle di ke rezoud kidnaping nan, li pa pou demen. Epi di, epi, ann senp mesye, lontan lè yon moun pral vòl, vòlè se bèt ki te pi jennen wi. Ou pa wè jan vòlè alèz kounye a? Ou pa wè menm kan gen yon bakòp polis la nèg la ap anlve moun? Se paske li konnen anyen pap rive l. Se menm yo menm nan. Ebyen jodi a, e paske nou se yon pèp sousou tou. Si nou pa yon pèp sousou, lach an menm tan, nou rezoud li wi. Nou rezoud li. Mwen menm mwen mande pou yo le retour de la brigade vigilance. Tounen avèk brigad vijilans. On nèg kal kite twò ta ba ou on kote ou gentan konn nan kijan peyi. À quoi bon de continuer à travailler dans ce pays pour de l'argent? À quoi ça va vous servir? Lè w konnen ou fè 30 an ap travay, ap bay suè w ak san w, epi on malandren k pa sire de ti malis, li pran kòb la nan men w, li mete w pòv avèk tout fanmi w. Ki angajman k gen pou nèg kontinye ap travay la jodi a? Ki angajman, ki enterè pou on jèn gason nan klas mwayèn ap fè ekonomi la? Kounye a la a, bon, on nèg kounye a, yè m ap pale avèk on jèn, li di m, Bob, m ta renmen chanje machin mwen an, men kite l an ranyon jan l ye a, omwen m pa, pwojektè a pa sou mwen. Al chanje l la, achte on ti machin, talè la yo pral kidnape m, yo pral mande fanmi m milyon. Donk, men nan ki sitiyasyon yo mete n, nan sitiyasyon pou n viv tankou kokorat, pou n viv tankou moun sal. Sa vle di ke pou n pa atire rega sou nou, pou yo pa kidnape pwòch nou. Bon, yon jèn gason k pral nan inivèsite kounye a, k ap fè de inivèsite alafwa, ki rèv ou? Ki rèv ou si se pou peyi Dayiti? Enben, aprè w pral jwenn yon djòb nan ONG la, epi lè w kòmanse ap fè ekonomi, epi apovri w. Non bat je, nèg ki pa t al lekòl yon jou pral apovri w. Epi Leta kwaze bwa ap gade, epi otorite yo an konivans avèk yo, epi fò nan gang yo, y ap travay pou otorite yo. Bon, a ki santiman on nèg ki di w se premye minis peyi sa a, ou se dirijan peyi sa a, w ap mennen bak direksyon jeneral anndan peyi sa a, pou tande konbyen Ayisyen yo fin pran kòb nan men yo pou yo peye vwayaj, pou yo di yo y ap mennen yo Eldorado Ozetazini, y abandone yo nan konntenè. Se moun k ap pase k tande kri, chalè, soufrans yo anndan an, lè yo ouvè konntenè a wè yon pil Ayisyen abandone. A ki santiman ou se otorite, ou se dirijan, ou ap pale nan non peyi, ou ap pral nan reyinyon avèk blan, epi w tande yon bann Ayisyen mouri lè yo fin travèse Darien, yo pa ka kontinye ankò, epi otorite lòt peyi fouye yon twou, yo mete yo nan yon sachè blan, wè yo aliyen yo tankou lè y ap plante angrè, epi y ap antere yo, san pa gen yon moun ki di yon mo pou yo. Ayisyen òganize vwayaj, gen moun yo pran 2000, 3000, 5000 dola ameriken pou kanntè. Epi lè rive nan mitan lanmè, pwòp Ayisyen pran rach yo, yo pran manchèt yo pou yo rache Ayisyen parèy yo, yo vide yo nan lanmè a, mòso vyann yo bay reken, pou n ap di nou moun? Non, non, nou pa moun ankò. Ke jounal sa a pou Premye Minis Ariel Henry, m voye l pou Direktè Jeneral Lapolis Nasyonal la, m voye l pou Minis Jistis peyi a, tout minis yo, tout direktè jeneral e peyi a lwil, yo gen bon manmèl la nan bouch yo. Qui ne songe qu'à soi, Quand la fortune est bonne, dans le malheur n'a point d'amis. Avan kriz gaz la, sak siman an te 120 dola. Lè mesye yo t ap eseye di ke y ap frennen dola a, e akoz sikilasyon dola a, Leta pral gen kontwòl sou dola a, lè sa sak siman an te vann 120 dola. Kounye a, depi nan kapital Pòtoprens lan, on sak siman vann 200 dola. Si w nan vil pwovens, gen de kote nan vil pwovens li vann 220. Yo siyale m on kote nan Bakonwa l vann 230 dola. Èske n ka asepte on sitiyasyon konsa? Ti mamit diri, ti mamit diri pou on fanmi fè manje jodi an, 50 dola pa ka ba l 3 ti mamit diri, mezanmi. Epi n asepte on sosyete konsa? N asepte, nou kwaze bwa nou, n ap gade, tout va bien madame la marquise. PRR, lòt pwen aktyalite. Ozetazini. Legliz Shalom pè kou sourit, èske se eskandal oubyen ensekirite k fè yo pè a? Piske gen anpil pawòl ki t ap pale. Legliz Shalom, pastè Muscadin ap dirije, m te pale yo, deside depi 4 oktòb kanpe tout aktivite. Pastè Muscadin gen tout moun sa yo pou l fè ensekirite, mèt la. Paske ou ta pran tout moun sa yo dèyè w pou mache sou zantray moun k ap kreye ensekirite a, ou t ap rann peyi a yon gwo sèvis. Toutan m ap di w itilize yo pou rann peyi a sèvis, ou pa t janm tande. Te di w voye yo nan metye, se te kesyon jèn lendi, madi, mèkredi, plane, aksyon ra, pa janm ba yo yon tan tou pou y al degaje. M te di w ap rive yon moman w ap mande kote yo jwenn kòb ki fè y ap plede bay nan ofrann nan. E donk, nou pa konn sa pou n pran, sa pou n kite. Men yo di se pou ensekirite, men gen lòt ki di e divòs la, piske madanm nan tounen avèk ansyen nèg li, madanm marye l la, tounen avèk ansyen mari l, pastè a te nan gwo nostalji, e l gen pitit deyò, etsetera. Medam yo ap fè eskandal, ap mande batistè pou pitit yo. Donk, tout sa se eskandal. Shalom plonje nan eskandal. Donk, yo tou pre kenbe bonnèt ensekirite. Bon, tout legliz ki kanpe la. Bon, la a Shalom ye pou l ap kouri pou ensekirite. E tout legliz ki kanpe. Bon legliz kanpe nan blòk Fontamara, legliz Matisan ap fonksyone, legliz Pòtay Leyogàn ap fonksyone, epi Shalom la pou l kouri pou ensekirite. Di bagay la jan l ye pastè. Nou konn tout bagay. Klè kou dlo kòk. Kòm yo vin avèk li, m ap tou rale dosye yo. Enben, yo fè konnen dirijan yo pran desizyon sa a pou pwoteste kont zak kidnaping ki sib sektè pwotestan nan dènye jou sa yo kote bandi kidnape plizyè pastè alòske pastè a e machin blende li menm l ap woule, wè l kouri pou kidnaping. Ou konprann? Legliz la ki pa vle di, fòk nou di l jan l ye, m di nou sa. Abse a pete kounye a, nou pa nan ka nan kache e bay yo. Ou konprann? Men pitit deyò, madanm menm menm tan ansyen nèg, li tounen avè li, mande w divòs, w ap tann tps, tout bagay yo pale. Donk, legliz la ki pa vle, selon sa yo di. Wi. Fò n teste Stanley. Yè nou teste kanmarad la, maten an n ap teste Stanley. N ap wè si n ap kenbe moun yo, si grenn moun yo ap rete. Ok. Nou pral wè, nou pral wè fòs Stanley, paske gen yon lòt kanmarad la menm ki bagay yo fini pou linèt li. Yè se, yè se fineray li. Se fineray li. 20, 30, 20, tande, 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 tande. Fò pa atache fò peyi a tande. N ap pete plafon avèk 29 mil views sou sèlman paj Facebook la. Epi gen yon zanmi kanmarad k annik fon parèt. Bonjour Guerrier, bonjour Bob, bonjour Pierre Renel, bonjour tout oditè Radio Caraïbes. Nou desann a 16 mil. Nou pral wè fòs Stanley maten an. Enben, Stanley ka tou konfime pou nou sa? Vini. Epi, yo pran de twa ti nèg konkou André Michel elatriye, yo bay de twa ti degouden, de twa ti kontenè manje, fè yo kado de twa machin, pandan y ap vòlè pa milya. Ou pa wè nèg yo nan 2 semèn ki sot pase la, e 900 milyon dola vèt peyi a, nèg yo pran nan bank santral. Stanley fè mwayèn li. Moun yo pale. Moun yo pale. Kòm lanmò dèfwa gen yon senpati moun bay moun lè w bay moun lè w gen lanmò. Si w bezwen konn si yon moun bon moun e nan lanmò l pou konnen. Ou konnen l ap defann koz Jojo. Tout moun yo ret sou live la, yo pa ale non. Yo pa fè menm jan a zanmi an yè. Nou ka kontinye pran Stanley? Wi. Nou ka kontinye pran Stanley. Ok.